se paske m pa sèlman senatè, m se pastè JP k ap dirije ministè Ozana nan Jakmèl. M responsab misyon epi nou gen de kolaboratè, plizyè òganizasyon, Misyon pou Ayiti, Operation Renewed Hope, Sea Hope, ke nou kolabore ansanm avèk yo. A chak fwa gen entanperi, nou toujou la. Lè fwa dènye yo, lè gen Matye, nou te la, nou te la. Kounye la ankò nan sa ke ki ap rive la, nou deplase ankò pou nou wè kisa n ka fè e kijan n ka ede. Donk se nan kad sa nou la pou nou pote kolaborasyon nou avèk popilasyon an. Yè nou te nan Lazil, nou wè tout sa k pase, nou te avèk Pè Nixon, Pè Junel, Pastè Tézier, nou te nan Lazil. Donk n ap retounen Lazil la ankò maten an, paske nou poko fini. Nou remake gon pakèt moun ki pa menm pran prela menm. E nou tou fè envitasyon sa tou, si yon moun ap panse la kounye a se tant ak prela priyorite a ye. Donk nou genyen, n ap chèche yo Etazini tout kote, men sa nou genyen an nou pote. N ap retounen nan Lazil la kounye a, epi apre sa n ap retounen Okay pou n gade pou nou wè nan ki vil, nan ki seksyon kominal ou ki vil de Pòtoprens nou prale, paske nou pa vle nou menm mete fòs pa nou tout kote pou ke nou pa rive pwodui anyen an reyalite. Donk se sa, se sa n ap fè. Nou la pou n pote kout men pa nou. Donk on di le peu que lié, chak sitwayen dwe pote apui yo bay yon lòt ki nan bezwen nan moman an. Se sèl sa ki eksprime prezans nou la. Nou te di toutalè gen diferan bezwen, gen èd ki ka ale nan sans imanitè. Nou menm nan ki sans èd pa w la ale? Yè nou te nan Lazil, nou te vin avèk 3 kamyon. Nou te pote anpil diri, lwil, spageti, nou te pote tenis, rad, bagay sa yo tou, pat dantifris, savon, sèvyèt, tout bagay sa yo. Men kounye a nou pral gade fè, nou pral wè si n ap fè yon konsantrasyon sou kesyon de prela avèk tant la, avèk tant la, paske nou santi se yon bezwen pou retire moun yo nan seri an tout sa. E nou pral Lazil la, se prela n ap pote, epi n ap retounen, nou gen de patnè k ap gade avèk nou rapidman, kijan yo kapab fè nou jwenn sitou prela avèk tant. Men ankò yon fwa, se yon sitwayen ki jis ap pote konkou a yon lòt sitwayen nan le bezwen. Konbyen moun nou konte touche avèk prela sa yo? Konbyen moun nou konte touche? N ap touche otan ke nou kapab. Ok? N ap touche otan ke nou kapab, se yon kòmansman li ye, men n ap touche otan ke nou kapab. Ou gen yon reyaksyon sou fason Leta abòde tranblemanntè la? Mwen poko sezi metodoloji Leta a nan jan l touche l, men m konnen ke nan moman rapid sa la kounye a, se sitwayen k pote men a lòt sitwayen, youn pataje sa yo genyen pou kenbe, ann atandan Leta byen òganize, ki pa janm fè ase de previzyon pou l byen òganize, ann atandan li byen òganize, kounye a se yon moman kote pou sitwayen pote èd bay sitwayen, ann atandan Leta.